Prière du matin du samedi 4 juin 2020. Père adorable, Père saint, nou adore w, nou di w mèsi, nou beni non w, nou egzalte w, nou rekonèt se ou menm ki Bondye. Nou di w mèsi paske ou pèmèt nou te pase yon bon nwit anba pwoteksyon beni w. E nou di w mèsi pou tout benediksyon ke ou ban nou, benediksyon materyèl, benediksyon espirityèl e benediksyon fizik. Mèsi pou gras ou, Senyè. Mèsi pou amou w. Mèsi pou mizèrikòd ou. Mèsi paske ou toujou pran swen de nou. Mèsi, Senyè, paske jiskisi nous a secouru. Ou pa pèmèt nou gentan gen rèl nan fanmi la. E gen anpil fanmi ou fè gras, ou pa kite, Senyè, yo frape pa flewo sa. Men konsa gen anpil fanmi, se pa paske ou pa fè yo gras, men chak moun, chak fanmi gen fason ke w rele yo pou yo sèvi w, e yo gen fason pa yo tou pou yo viv sou tè a. Nou mande w, Senyè, ou va konsole yo, ou va ede yo avanse pi devan. Paske gen fanmi ki pa janm gen moun mouri, konsa gen fanmi ki toujou ap genyen. Nou pa rete kwè se paske ou pa renmen yo, men nou rete kwè se volonte w ki dwe fèt konsa. Konsa nou konnen, menm jan apot Pòl te di, ou pa janm bay pitit ou yon chay ke li pa ka pote. Konsa tanpri souple Papa, konsole yo, ede yo pou yo avanse pi devan. Paske nou konnen, nou chak sou tè a, nou gen yon sòt de kwa pou nou pote. Mèsi Dieu d'amour pou nouvo jou sa ke ou ban nou nan mwa jen an. Nan moman sa Seyè nou leve le monde entier ba ou o Dieu d'amour. Nou leve chak père de famille et mère de famille, chak adolesan, jèn e timoun. Gen anpil nan moman sa ki gentan nan vwayaj, gen ki gentan rive kote yo prale, genyen k ap fè plan Seyè pou y al nan vwayaj pandan ke timoun yo an vakans pou yo al vizite kèk peyi e kèk kote. Nou mande w tanpri souple papa, ni fanmiy sa yo ki deplase pou al yon lòt kote, ni sa ki rete yo, tanpri souple papa, mete pwoteksyon beni w sou yo. Pa kite okenn malè ni aksidan rive yo, pa kite Seyè yo jwenn yon bagay negatif nan vwayaj sa. Malgre nou konnen w se yon Pè Selès ki tèlman bon, menm nan yon bagay ki parèt negatif pou nou menm, ou chache fè parèt glwa w epi retire yon benefis pozitif pou moun k ap soufri a. Konsa, Seyè, nou mande w pou moun ki malad yo. Nou mande w, Seyè, pou moun ki pèdi fanmi, zanmi o yon èt enpòtan pou yo menm. Nou mande w va konsole yo, va ede yo a konprann e a sipòte tout sa k ap rive nan lavi. Tanpri souple papa, men jounen an nou prezante devan. Menm jan w te pèmèt nou te pase yon bòn nwit, nou remèt jounen an nan pla men w, kote k ou kapab ede nou nan tout sa n ap fè. Dirije nou, voye fòs Sentespri w kouvri nou. Tout sa ke n ap fè pou nou kapab fè l nan yon fason pou glwa non w manifeste. Tanpri souple Pè Selès, nou mande w pou moun ki pral travay yo, moun ki pral nan aktivite divè, pran kontwòl lari a Seyè, pran kontwòl lèb la, pran kontwòl dlo yo Seyè. Voye dè zanj kouvri tout latè pou yo kapab pwoteje kreyati w yo, pwoteje pitit ou yo, pwoteje planèt tè a kont tout sa ki mal. Tanpri souple Papa, koute kri nou yo. Nou konnen w gen plis pou ban nou ke sa nou ta mande w. Men konsa Seyè, nou remèt tout fanmi ki gen konfyans nan ou, ki kwè, ki toujou mande priyè, pou yo kapab avanse pi devan, paske yo konnen se sèl ou menm ki kapab ede yo, se sèl ou menm ki kapab fè wout pou yo, se sèl ou menm ki kapab delivre e ki konn delivre e k ap toujou delivre. Tanpri souple Papa, nou konte sou ou. Au nom de Jésus qui vit, qui règne au siècle des siècles. Amen et amen. Lonè lwanj pou ou, Senyè.